Jodi a se samdi, genyen yon deblozay la o nivo de la koalisyon, oubyen otodefans, nèg k ap batay pou kapab sove zòn. Genyen chèf Pon Sonde a ki se Genève Fils-Aimé, li anonse li pa fè pati rezistans la ankò akòz ti mepri remete pòs peyaj Kafou Kado sou Jan Deni. Anpil moun ap kritike ti mepri paske se lajan sèlman ki enterese li. Dènyè aksyon sa a pwouve ke menm si moun yo ap mouri Latibonit, se lajan li menm l ap fè. Donk, sitwayen sa li menm li pran lapawòl, n ap pale de Genève Fils-Aimé, ki di ke si bagay la konplike nan blòk li a, li menm li kapab pran yon zam, li fè de twa kout bal. Men sèt istwa pou antre nan koalisyon, rete nan koalisyon, rete nan gwoup otodefans, ebyen li menm li pa nan koze konsa. An nou koute l non. Mesye tout frè m yo bonjou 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 tout sòlda parèy mwen kòman nou ye mesye kòman nou leve maten an e bò kote pa m sa pa pi mal mwen la bon e chèf aji chèf mayson e m vin fon ti pale avèk tout nèg an jeneral mesye e mwen menm espesyal Mwen rive nan yon kafou la, e m gon desizyon m ap pran, m panse n ap konprann, n ap konprann mwen. Ok mesye frè m yo, n ap konprann mwen. E m ap toujou la pou Pon Sonde. M ap toujou la pou Pon Sonde. E kesyon Jenèv nan otodefans, Jenèv nan kowalisyon, Jenèv nan rezistans, non. Depi jodi an. Depi jodi an, e mwen menm, m p ap ni nan otodefans, m p ap ni nan kowalisyon, m p ap ni nan rezistans. Sof ke m ap la pou Pon Sonde. Ok mesye frè m yo, m ap la pou Pon Sonde. N ap konprann mwen. Jodi an, E n ap goumen ak gang nan. N ap goumen ak gang nan pou l pa mete pòs de peyaj. Tout nèg ka konprann. N ap goumen. Nèg bezwen ouvri wout, vire tounen. Nou pral kanpe pou n anpeche nèg yo mete pòs de peyaj. E oparavan, Ti Mepri te mete yon pòs de peyaj. Lè sa a, nou menm nou pa t mache ladan l non, pou byen di nou, nou pa t mache ladan l. Nèg te toujou fè nou plezi, ban nou 50 goud, men nou pa t mache ladan l. Oke, lapolis te mande pou retire l. Yo retire l. Mesye, kòman nou ka konprann, jodi an, e lapolis kraze pòs de peyaj ki te sou Lakwa Peris, jodi an, lapolis ap mennen operasyon jan l ye, jan l pa ye, lapolis ap mennen operasyon. Pou nèg yo pa wont, hein, pou nèg yo pa wont, nèg yo vini, yo replase pòs de peyaj Kado a menm kote a. Ebyen mwen menm, m pa fè ni de ni twa. Jan nou wè m pale sou gwoup la la, m pale sou lòt gwoup pa yo a tou. M pa fè ni de ni twa. M pa di nèg pa mete pòs de peyaj li. Ok? Mwen pa di nèg pa mete pòs de peyaj li. Men sof ke mwen menm, mwen retire tèt mwen. Mwen retire tèt mwen. E sa m ap di nou la, m ap rele tout otorite nèt pou m di yo ke mwen menm, depi jodi a, m pa ni nan otodefans, m pa ni nan kowalisyon, m pa ni nan rezistans. Mwen la pou Pon Sonde. Senp. Pon Sonde atake, m ka fè tire de twa kout bal pou Pon Sonde, m ap fè l. Men kesyon rezistans, kowalisyon pa al goumen yon kote, otodefans nèg ap rele m non. Kesyon m se chèf doperasyon kowalisyon non. Mwen pa nan sa ankò. Mwen menm m retire tèt mwen. N a eseye konprann mwen mesye. Paske nou pa al pran jouman, moun pa di Men gang nan bloke tout wout, nou pa ka batay avè l, men jodi an pou nou met pòs de peyaj pou kisa? Pou kisa pòs de peyaj sa a? Wi nou te mete deja, nou di pou n achte materyèl, pou n achte minisyon. Gang nan vini Jan Deni, se sa l bliye l pa fè. Kot minisyon sa yo? Pou jodi a nou tounen avè l, mwen menm frè m yo, n a eseye konprann mwen, mwen menm m retire tèt mwen. Jan m di nou la, mwen la pou Pon Sonde. Mwen te toujou di nou anpil nèg nan kowalisyon an se pwazon vyolan ke yo ye. Anpil nèg ki nan kowalisyon an, se de moun ki yo menm ap batay pou ke depatman an li menm li tonbe. E anpil fwa ou wè gen de mesaj ki sòti pa bò kote nèg sa yo k ap batay, ki al jwenn chèf de gang k ap fè ravaj nan Latibonit, ebyen se yon sòt de pwovokasyon. Se kòmsi sèzòm la orè ete moneye, ebyen jisteman pou kapab agase bandi sa yo ki trè pwisan.